Jodi a nou vin montre w kòman pou w travay kèk foto ke ou gen ki sou telefòn ou. Pa egzanp, si w gen yon foto ou pa renmen fon dekran foto a, tande byen. Osinon, si w fè yon foto ou renmen foto a e fon dekran an parèt lèd, e pa egzanp si w fè foto a nan yon move pozisyon, nou pral montre w nòmalman kòman pou w chanje fon dekran foto a. N ap di w mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl lan. E nou espere ou menm k ap gad videyo sa, ou fè pati manm chanèl sa pou w abòne avèk chanèl lan dekwa ke lè nou lage yon nouvèl videyo pou w ka gen chans jwenn notifikasyon an pou w kapab gade videyo a. Deja, n ap kòmanse pou videyo a pa twò long. Nou prale sou Play Store. Lè nou rive sou Play Store, nou prale, n ap tape dwèt nou sou li, nou prale nan ba de rechèch, n ap tape Photo Room. Epi n ap telechaje l, nou prale nan premye lyen, nan premye a. Nou prale la pou nou kapab enstale l. Lè nou fin enstale aplikasyon sa ki pral pèmèt ke nou travay foto nou nòmalman. Se yon sipè aplikasyon, li vrèman e enpòtan. E n ap pran ti pasyans, li prèske fin enstale. Lè enstalasyon an fin fè, nou prale kote ki di ouvri an. Ok, nou prale kote ki di ouvri a. N ap tape dwèt nou sou li. Lè l fin ouvri, epi pou nou ka ba l otorizasyon, aplikasyon otorizasyon sou telefòn nou, nou prale nan siy plis lan. Epi l ap mande pou nou otorize l. N ap tape dwèt nou sou otorize. Lè nou fin otorize aplikasyon an, l ap ban nou entèfas sa konsa. Pou travay yon videyo, yon foto, eskize sou e aplikasyon sa, premyèman ou prale, ou ka chwazi nenpòt foto ke ou genyen nan pati entèfas sa. M ap pran egzanp foto sa. W ap wè la otomatikman m tape dwèt mwen sou li, fon dekran foto a chanje otomatik. Bueno, pou m fè lòt travay ansanm avèk foto sa, pou m mete yon lòt fon dekran, si m vle chanje yon lòt fon dekran, de nouvo m prale kote ki di aryè plan. M ap tape dwèt mwen, epi m prale kote ki di ranplase. M ap tape dwèt mwen sou ranplase, epi li pral ban m lòt fon dekran ke m ka chwazi, gen blan, bwa, lanati, nwa. Sa vle di, gen tout kalite fon dekran ke ou ka twouve nan espas sa la. Ok? Men, ou ka toujou save foto sa san ke ou pa mete yon lòt fon dekran, ou ka toujou save li. Si w save li konsa, w ap wè, pa egzanp, m ap anrejistre l nan galri telefòn mwen. Lè m fin anrejistre l, m ap fè back nan flèch sa. Lè m fin fè back konsa, men foto a. Ou wè foto a gen yon lòt fon dekran. Foto a gen yon lòt fon dekran. Ok? Men, pandan l gen lòt fon dekran sa, si m bezwen mete yon lòt fon dekran, m prale kote ki di aryè plan, m ap tape dwèt mwen, m prale kote ki di ranplase. M pral mete yon lòt fon dekran. Pa egzanp, m pral nan kote ki di lanati. M ap tape dwèt mwen sou lanati, epi m kapab jwenn plizyè fon dekran ki gen pou wè avèk imaj lanati. Pa egzanp, m ap pran sa, m ap tape dwèt mwen sou li. Otomatikman, m fin tape dwèt mwen sou li, w ap wè li telechaje epi foto a gen yon lòt fon dekran. Pou m save li, m pral anlè a nan flèch sa a, m ap tape dwèt mwen sou li. Epi, m ap prale kote ki di enregistrer dans la galerie. Apre sa, m ka pataje l tou sou, nan espas sa kote ki di pataje a. Pa egzanp, m ka voye l sou plizyè aplikasyon. WhatsApp, tout lòt aplikasyon ke nou konnen. Pa egzanp, e m ap elimine l, m ap anrejistre l pito. M ap anrejistre l nan galri telefòn mwen pito. Lè m fin anrejistre l, epi, e, ou ka remake, m ap fè back pou m kapab al montre nou. Epi m ap tape dwèt mwen sou li la. Ok, men foto a nòmalman. Ok, se trè enpòtan. M ap retounen fè back ankò pou m al montre nou kèk lòt bagay ki enpòtan sou aplikasyon sa. Pa egzanp, m ap pran e, imaj moun sa. Pa egzanp, mayo sa. Si m bezwen ajoute yon foto sou mayo sa, m ap tape dwèt mwen sou mayo, sou ti mayo sa. Ok, otomatikman ou tape dwèt ou sou li, l ap telechaje, l ap download pou l ka ba w posibilite pou kapab travay sou li. Lè w fin genyen mayo a ki reprezante konsa, ou prale nan siy plis lan, w ap tape dwèt ou sou li, ou prale kote ki di ajouter une image. Ou kapab ekri yon tèks tou. Ok. M ap tape dwèt mwen kote ki di ajouter une image. Epi m pral jwenn kèk imaj. Pa egzanp, m ap pran menm imaj ke m te genyen an. Oubyen m ap pran imaj piti sa. Epi, w ap wè men piti a vin pa reprezante la. Epi m kapab aranje l nòmalman, m mete l mitan. Wè la. Men se mitan mayo a ke mwen bezwen pou l ka parèt nòmalman nan jan ke m bezwen nan. Epi, kisa m ap fè? M prale kote ki di nan flèch lan. Epi ou ka remake, l ap ban m posibilite pou m kapab anrejistre l nan galri telefòn mwen. Ok. La, li deja anrejistre otomatik. M prale nan flèch lan. Epi, m ap desann e ekran telefòn nan, men foto a ke m sot travay la. Ou ka remake, men ti mayo a, nòmalman, e ki gen imaj piti a sou li, ki trè enpòtan. Ok, pou travay plis sou aplikasyon sa a, n ap fè menm bak nan flèch lan, epi m pral montre yon dènye bagay sou aplikasyon sa ki vrèman enpòtan. Tout sa yo, si w se fanm, ou ka chwazi yon modèl fanm nan sa yo, si se gason tou, ou pral chwazi modèl e fi oubyen gason ki, sa pral depan de kiyès ou ye. Ok, ou ka remake imaj patnè sa, m ka tape dwèt mwen sou li. M pral retire imaj misye, m pral mete imaj pa m nan menm fon dekran sa. Fon dekran sa w ap gade a, m pral retire imaj misye pou m mete imaj pa m. Pou m fè sa, kòman m ap fè? M prale, m ap tape dwèt mwen sou foto misye. Sou sa menm, w ap tape dwèt ou sou li. Ok, konsa. Epi, w ap wè kote ki di siprime. Epi w ap wè l siprime otomatik. Pou m mete imaj pa m ladan, m prale nan menm siy plis lan, m ap tape dwèt mwen. Epi l ap di m ajouter une image. M ap tape dwèt mwen la, epi m pral pran imaj pa m. M ap pran pou m mete l nan kadran misye a. Ok, m ap aranje l nòmalman byen. Epi otomatikman m fin aranje l. Epi m pral la pou m kapab save li. Ok, ou ka remake la, yo ban m posibilite pou m pataje l osinon pou m anrejistre l. M ap anrejistre l. Lè m fin anrejistre l, e mwen prale nan flèch lan. M ap pivote ekran an desann pou m kapab al jwenn foto a. Men foto a. Ou ka remake foto a li menm, li ranplase nan kadre misye a. Ok, li ranplase nan kadre misye a nòmalman. Ebyen mezanmi, se konsa n ap kapab travay foto sou aplikasyon sa ki vrèman bèl, ki vrèman, vrèman enpòtan. Pa egzanp, m ap fè yon dènye travay avèk nou. Toujou sonje se nan siy plis lan pou nou jwenn tout posibilite yo pou nou fè sa ki n ap fè. M pral pran yon lòt foto. M ap pran foto sa. Nou pral wè otomatikman m tape dwèt mwen sou foto sa, w ap wè fon dekran foto sa ap chanje otomatik. Ok, w ap wè. E fon dekran an chanje otomatik. Menm fon dekran sa ke m genyen an, si m vle retire foto piti a sou li, m prale la, m ap tape dwèt mwen sou li, epi m kapab retire foto piti an nan kote ki di siprime a. Epi nan fon dekran blan sa, wè kouman fon dekran an blan, m kapab al chwazi nenpòt foto, epi pou m kapab ranplase nan fon dekran blanch lan. M ap pran foto sa. W ap wè foto a li menm, m ranplase l nan fon dekran blan. Mezanmi, se trè enpòtan. Se yon bèl videyo. M ap save foto a. Deja, m ap di nou pataje videyo a pou plis moun ka gen chans wè l, pou yo ka travay foto yo nan yon sans e pwofesyonèl. E m ap retounen nan flèch lan. Epi men foto a. Ebyen se sa ki nou te pote pou nou kòm nouvèl videyo sou chanèl lan jodi an. Tchaw tchaw a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo sou chanèl Philemon Robinson Info. A la pwochèn.